Mezanmi oo. Bon. Menm la la, tout bagay nan kay la la, se mwen pou fè yo. Mwen pou fè tout bagay nan kay la. Lave pase, tout bagay mwen pou fè yo. M nan kay la la. Bon. Men m gen ti anana yo la, m gen ze, m gen tout bagay. Ou konnen l ta pran yo, moun ta vin achte l ta vann yo. Non, l p ap vann yo, l p ap vann yo. Li pran pòz gran nèg li, li p ap fè anyen pou mwen nan kay la. Bon, mwen si m gen de grenn ze bouyi pou li. Si l vle l a pran l a manje yo. Pa konn afè l e gran nèg. Sa l itil? Pale nan telefòn avèk fanm. Al tcheke nèg yo sou plas la non demen. M pap fè anyen la ankò. Machann, ou gen pòm? Wi, gen. Pou w vann yo? 25 goud. Ou a 25 goud? Achte 10 goud. Ki kilo, ki kilo li la? Kilo la. Ban m 20. Oh, machann se bagay wi. Oh, mwen non pitit, m tèlman gen pwoblèm pitit nan machann lari a. Chaje ak pwoblèm pitit, m oblije lè bagay yo nan men m oblije ap pran yo konsa. Dakò. Ok. Se pandan n ap di sa mwen menm, m pa konnen devwa menm, kòman devwa te ye, kòm m wè ou menm e tchuip w ap tchuip avèk fanm ou bagay, mwen menm m gentan fè devwa m nan mwen menm, m pa konnen anyen non mwen menm, sa k pase menm? M konnen lekòl sa yon lekòl ki di li ye, an palan de sa menm, ou poko fè devwa menm? Non, ou konnen yè swa m fè yon jounen ap jwe game man. Di m non, sa k pase menm? M konnen mòdè a p ap pa voye yon ti bagay pou ou menm. Sa k pase menm? Non, monchè, manman m rele m li poko voye kòb mwen. Poko voye toujou menm? Sa nou gen nou peye L ap voye kòb, l ap voye kòb nan semèn. Non, men ou chire l twòp. Nou pa mache menm, yon ti machann fot a la, nou pa mache menm. Machann! Mwen ti bagay la, m al pran bagay la. Kite machann nan vini, li k ap vann. Oh, jan m renmen. Cheri. Kòman ou vann bagay sa? Sa yo 35 goud. Sa yo 40 goud. Sa pa ret dèyè baby, ou p ap manje. Ya m move la. Kòman ou vann sa? 35 goud, 35 goud. Ou gen monnen? M gen sèlman 35 goud nan men m avèk sa a mwen. Ou pa gen monnen? Non, m pa gen plis monnen ankò wi. A misye pa achte, sa k pase menm? Men, E ginen ou nan byen mwen. A men mwen blòk mwen la wi. E ginen ou la, e ginen. Oh, mèsi wi ti manmi cheri. Ok, mèsi pitit N ap tann ou menm kote ankò. Mèsi, mèsi. Bon vwayaj. Kote w pral la? Ban m te rele w. Padon nèg mechan. Ou fè soumoun konsa. Oh, w ap di m soumoun, e pa konn m ap vann. Ou fè soumoun konsa. Oh, m ap vann nan lari, w ap di m soumoun. M pa di w lè m kote Pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa, m ap vann nan lari, e nan lari m ap vann, m ap pase, m pa menm kòmè, m pa menm. Oh, sa w di m konsa, e pa sa pou m chache lavi ba w pou m ba w manje. Se sa yo pou m vann pou m ba w manje, kòm pou m pa. E vann m ap vann, m pa menm wè w menm, m pa menm sou bò w menm pitit. Oh, ou wè sa l fè? Oh, sa k pase menm? Sa k pase ti manmi an menm? Oh. Oh, a monchè, m pa renmen, m pa renmen bagay sa, ou rekonèt manmi an menm. A monchè, m pa renmen sa non menm. Manmi an ap vann ti bagay li non. M pa renmen sa non, papa, m pa renmen sa menm. Sa k pase misye la? Ti manmi ap vann bagay li menm, menm jwenn nou, l ap ede nou la. Ou se yon move zanmi wi non, nou pa ka zanmi w rete. Ou ap pral di m pou ki rezon w fè sa. Sa w gen avè l manmi, sa w gen avè l? Pitit ou? Non, m pa renmen sa, moun nan e granmoun li, ou pa sipoze fè sa. E konsa ou ka bat manman m tou, ou ka bat manman m tou. M pap janm mache a nèg konsa ankò monchè, nèg kap imilye manman l menn. Non monchè. M te anvi wè w, m pale w. Hey, dat Sa fè lontan wi. Dat m pa wè w, Elimina, w fè w bèl wi manman. Ki sa pitit? Nan wè lè sou kò w konnen. Bebe a pitit sa pou mwen. M pa konn ti gason sa, non l ap ban m kout la, m te otrejou m t achte nan men manman l wi. Kiyès? Majou a. Manman Majou menm. Wi, li menm menm wi. Manman nou damou l. Ou seryez? Wi. Li menm arive pran yon mouchwa blan. Manman Kanada? Doktè? Ou pran. Kòm ou jwenn bagay pou pi gaye manti w ap ban mwen non. Mwen konèt li byen, mwen konèt ti gason an byen wi. Ou wè l ap fè je chèch la, li pa rekonèt mwen an. Ok, mèsi. Mwen pale. Oh! Anben yo di m tatou pa dwat, tatou pa dwat vre? Ou fè m pran wont devan zanmi m yo. E kòm di w Pou m fè w pran wont devan zanmi w yo. Wi. M pa konprann. Ou fè m wont devan zanmi w ap di zanmi e manman m ou ye. Oh! Ou pa t janm te konnen manman w se malerèz li te ye? Pou frekansite sa, ou konn sa m pral fè w? M pral mare w anndan ti kay la. W ap fè 3 jou. Lage m, lage m. Yo di m tatou pa dwat, tatou pa dwat. Lage m ti gason. Oh, oh. Gade w koze mesye, gade kòman ti nèg pa respekte manman l mesye. Lage m, lage m, lage m, lage m. Lage m. Granmoun nan la, gade w tenten. Gade mizè m avèk pitit mesye, gade mizè m ap pase, gade mizè m ap pase mesye. Gade sa ti gason an fè m pou mizè m kote m pase nan lari a pou m mande pou m okipe l, pou m te fè lekòl li, pou m te inivèsite. Gade mizè ti nèg la fè m pase. Fèmen bouch ou non. Gade mizè ti nèg la fè m pase, ti nèg la vin imilye m poutèt zanmi. Mwen menm k ap peye lekòl, m ap peye inivèsite, m ap ba l manje. Sa pawòl w ap di yo la m pa konnen yo. O Seyè, delivre m non Seyè. Gade sa ti nèg la fè m, gade mizè manman non Seyè, gade mizè manman. Ou frekan, ou bezwen afiche. Zanmi mwen pa t konnen manman m te machann flouta. Ou frekan anpil. Yo konnen manman m doktè, m di yo manman m doktè, m pral fè 3 mwa e Kanada, m pral pran, m pral pran. Silans w ap pale, silans, wi, wi. Dat ou te sou tè a, dat ou te sou tè a, ou pa t konnen. Ou frekan w ap vin fè m wont devan zanmi m yo. Sa yo fè m pale twòp la. Ou mare twò byen. Wi Jezi gade mizè m Seyè, gade mizè m wi Jezi, ou wè sa pitit ap fè pou Seyè, ou wè wi Jezi. Twò byen. Kounye e bouch ou te gen vwa. E bouch ou te gen. Frekan frekan. M pral tcheke yon vye analiz. Sa yo, ou pran sa yo, men si w vle, w a manje sa yo si w kapab. Ou frekan, w ap fè 3 jou pou frekansite. M pa t prezante w zanmi. Ou frekan, m pa di w kote m ye ou pa dwe pase la. Pou yo ka di w kisa? Fè djòlè pou pitit. M te di w fè djòlè, mwen manman m lòt bò, doktè, doktè l ye. M pral fè 3 mwa. Ou tande? 3 mwa Kanada. Ou ka voye m Kanada? Figi fi a. 3 jou m ba w. Ou ka bay manti konsa hein. E kwa pa manyen m. E kwa di konsa manman Etazini. Pa manyen m di w. E pou mantè ou te ye? Kijan manti a? Hein? Pou ki sa w ap banm manti di konsa manman w Kanada? E vre ou serye? Ou serye? Ou rayi moun bay manti. Kòman ou fè bay manti konsa? Bebe. Di manman w Kanada. Pa manyen m, pa manyen m. M ap yo desann isi a. Ou te di manman w Kanada. Li gen rezon, li gen rezon, li gen rezon. Ou pa ka imilye manmi w men ou ap di manman w, manman w lòt bò, manman w sesi men. Manman w se manman w li. Bay manti. Mwen pa renmen sa menm, m pa renmen. Woy, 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 men pitit mwen an mouri, mezanmi, pitit mwen an mouri, ede m, mezanmi, ede m, mezanmi, ede m, leve m, mezanmi, pitit mwen an mouri, mezanmi, men sèl pitit la m genyen, mezanmi, men pitit mwen an mouri, Jezi, pitit mwen an mouri, mezanmi, oh Jezi, mezanmi.